Hey zanmi anm yo, kòman nou ye? M salye tout moun nèt ki la. Jodi a la ke nou, jodi a m travay anpil wi. M travay anpil jodi a la, men m fin sèvis mwen avèk midi. E jodi a la m tay plante mayi. E sa k fè m pa t fè videyo jodi a la pou m te moutre nou mayi nou fè yo la, m plante yo. Se paske telefòn an m te dechay. E yo potko bay kouran jodi a. E se sa ki fè mwen menm mwen te pa t ka fè videyo lè m t ap fè mayi a. Sa se chikan w la, chikan w la, wè chikan w la. Chikan w la, n ap fè ti netwayaj nou la. E ou konnen, e zòn sa, tout sa, se bò kay la. Se li ki, wè, sa, kote moun sa ap pase ake la, se yon bò yon ravin. Se yon bò yon ravin, n ap gade se yon dlo rivyè ki anba la nan fon an la. E chikan w menm l ap pran netwayaj la. E ou konnen, pa li di konsa, e raje a la, l ap fè bab yo, rele sa bab. L ap fè bab yo. Paske defwa lè raje a kouvri konsa, li di l pa bon. Apre se gen plizyè bèt ki kapab antre la. E se rezon ki sa k fè e l ap fè ti netwayaj la. Mwen menm, m tèlman fatige, m fè semèn nan m ap travay won wi. Wè Goyin li nan men l la. Kanta li menm l ap fè ti travay li la. Li pa t ay travay maten an non, paske mwen menm maten an, e se mwen ki t ay travay pou kont kò m. M fè anpil tan m ap travay maten an la, e men m pa t ale, se paske yè, pandan li t ap travay yè, e manchèt la te fè yon ti fele menn. Li te di konsa, li te fè yon poze. E m di ke te fè yon poze, li rete. Ebyen, jodi a la, e li vini la, mwen l ap fè ti netwayaj sa la. L ap siye bwa sa la pou l ay jete bwa. Pou l ay jete bwa. Se, wè li menm la, pou moun ki fenk branche chanèl la la, m ap di w kanal la. Li menm n ap gade la, li se patwon an, wi. Se li menm ki ta ay pran m lè m te fenk rive Brezil. Nan yon kote ki te rele, nan yon cidade ki te rele Manaus, se la li ta ay pran m. Ebyen, m gen 9 an la depi m ap travay ak yo la. E se bon moun yo ye. Se bon moun yo ye, nou travay ak yo la, mwen menm la, e li ban m kay an m gratis. E m pa peye dlo, m pa peye kouran. E lòt bagay ankò li fè pou mwen. E se yon moun ki te di konsa li pral ban m kòb pou m aprann yon bagay. M di non. Nan la m ye la, m pa ka nan aprann yon bagay, m pa nan bagay lekòl. Epi, pitit ay la, pitit ay la m ye a la, se yon timoun ki byen edike. Se yon timoun ki byen edike, se yon timoun ki byen pale ak moun byen. N ap gade la, e, mezanmi, poko bwa a tonbe sou ti granmoun nan non. N ap gade l ap fè, l ap ti siye l la, epi pou l ay retire bwa sa, paske li di bwa sa se yon bwa, e li pral bezwen pou l mete lakay la, li pral fè yon bagay avèk li. Paske lè fèt Nowèl rive, se li di bwa sa li menm pral itil. N ap gade bwa sa la, e li di l ap retire bwa sa, paske kenpòt van ki tonbe la, bwa sa kapab tonbe la, kenpòt van ki soufle, l ap retire l. M te mande li pou m ede l, li di non, pa bezwen, li gen lòt moun yo la, e tou pre kay la nou ye la. Lòt moun yo pral vin la, yo pral vin bay kout men la, mwen menm la, m fè ti videyo a, paske m dekouraje, m fatige anpil, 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 m fè jounen an la, m ap travay. Wè, li pral jete bwa sou lòt fas la kounye a la, n ap gade wi. Li pral jete bwa sou lòt fas la la. E se tèt chaje, madam, mesye. Ebyen, se li m t ap di nou la, se li Ayisyen te manke touye a. Oh, Ayisyen manke touye granmoun nan poutèt 20 reyais. Lòt la, li pral pran bwa la. E pou moun ki bezwen istwa Ayisyen kote li t ap touye granmoun sa la, poutèt 20 reyais la, li nan chanèl la, li nan kanal la, n al gade nan premye videyo a. Chanèl la, e kanal la, se bon moun. Se yon zanmi m ki ban m kanal sa la, yon zanmi an m. Epi m di kite m pran kanal sa la pou m fè nou wè sa k ap pase tout zòn la. Mwen, kote m rete a la, m gen 9 an, m nan yon zòn, e m ye la, ki vle di yon zòn andeyò, yon zòn trankil, yon zòn lapè, tout moun nan zòn nan se fanmi yo ye. Mezanmi, poko bwa touye ti granmoun nan non. Wè, wè la, l ap pran la, l ap mete anlè la pou l retire. Ou konprann? E l ap retire la. Ti bagay sa yo la, e mwen te konn fè yo. Kounye a la m wè l ap fè yo la, m kite l fè yo. Se yon pikan danje li ye. Wè fèy sa l ap tonbe a la, lè y ap fè ak de Nwèl. Ak de Nwèl, yo fè ak de Nwèl avèk li. Lè gen ak de Nwèl, moun yo konn vin la nan zòn nan, vin achte bwa sa yo la, y al avèk yo, pou y al fè ak de Nwèl pou yo vann. N ap gade la, se yon bwa, tout branch sa yo la, tout se ak de Nwèl yo konn fè ak yo. Ou wè, sa se bon bwa Agdenwè la pou fè Agdenwè la la. Yo fè ake yo. Ebyen, e bwa i tonbe la. Kounye a la, i prale la, i pral netwaye li pou yo fè Agdenwè ake l. Paske kounye a la, nou pa nan moman natal, yo rele isit, yo rele sa natal. Nou pa nan moman natal la ki se Nowèl. Se poutèt sa, ebyen, tout bwa sa ou wè la, yo tout fè Agdenwè nèt. Yo tout bwa sa ou wè la, tout bwa sa fè Agdenwè nèt, nèt, nèt. Kounye a la, e lè gen Agdenwè, menm raje sa yo la, moun yo soti nan Sidadi, ake yo vin achte, yo vin achte tout bwa sa yo pou y al fè Agdenwè. Ki vle di, pou pa bò isit, menm raje a la, li gen enpòtans la avèk il. Avèk raje sa a la, yo jwenn manje ake yo vann li tou, paske gen moun ki bezwen fèy pou y al vann, e moun yo konn vin la, e vin achte fèy la. Si yon moun bezwen ti fèy ake pou fè ti remèd, e l ap ba w ti fèy an gratis. Men si w bezwen fèy la pou al fè biznis nan Sidadi, y oblije peye li. Paske tout fèy sa n ap gade ake yo la, se yo li menm ki pran swen ake yo tout nèt. N ap gade la anba la, gon ti rivyè. Mesye, m p ap janm soti bò isit la non, mwen menm. M p ap soti bò isit la, bò isit la twò bèl. M ap viv avèk m lapè, lapè, m ap viv avèk lapè nan zòn nan la. Gade tout sa m bezwen, m jwenn a yo. Vye manyòk la, la nan raje a, m jwenn li. Kounye a Chikan ban m tè la pou m travay. Li ban m tout tè, li ban m tout sa, li di tout sa m bezwen, m pa gen pwoblèm ak yo. Se mwen gen yon bèl madanm nan men mwen, li ban m yon pitit fi ak li. E se tout posib nèt, tout bagay nèt, oke wi. Mezanmi, se yon moun, se yon bon moun li ye wi. Tout vye bagay li gen l ap travay latè la, li menm la, gade l. M wè chemiz sa ki sou li a la, se yon chemiz la li menm. Li di, m di Chikan fò chanje chemiz la, li di non, sa chemiz la fè m pou m chanje l la. Li di se chemiz la k pou chanje m, konsa l di wi. Donk li se yon moun, li gen anpil tè, li gen anpil byen, ake m ap travay. Li menm la, li menm, li, non, li p ap di konsa l ap chanje anyen non. Ayisyen pa menm gen kòb, pòv li ye, li toujou bezwen fè yon konplekse. Lè m desann nan Sidadi, lè m pran bekàn nan, m desann nan Sidadi, gen anpil Ayisyen la, yo panse se yo k pi bon, y ap joure, y ap di, o, men Kongo, men nèg mòn. Epi Ayisyen pa konnen konbyen kòb m ap touche non. Gade chak, petèt, chak mwa, wi, m voye anpil kòb ba fanmi an Ayiti. M voye kòb ba fanmi an. Lè m pa gen tan pran bekàn nan m ale nan Sidadi, epi m di yonn nan medam yo konsa, ey, men kòb la, al voye kòb la pou mwen. Yo di, pa gen pwoblèm non, nou prale, wi. Yo pran kòb la, epi m ekri non fanmi an ba yo, y al voye ale nan Western Union oubyen nan MoneyGram. Kounye a la, se tout bagay posib. E Ayisyen an te manke touye l, wi, poutèt 20 reyay. E pou moun ki pa t konn istwa sa, kite m repete l ankò. Lè m fèk rantre Brezil, m antre isit nan ane 2011. Nou yon gwoup Ayisyen, nou tonbe nan yon zòn, nou te pase Pewou. Lè nou pase Pewou, pandan n Pewou, n antre nan yon vil ki rele Iquitos. N antre, pou moun k ap viv Brezil ki pase trajedi sa, l ap pral konprann. M antre nan yon vil ki rele Iquitos. Lè m rive Iquitos, Iquitos se yon vil tou pre, se yon vil, Iquitos se yon vil Pewou. Men, se la pou pase, la pou pase pou antre nan yon vil ki rele Tabatinga pou al Brezil. Nou pran yon ti bato la, nou fè 6 èdtan oubyen 8 èdtan nan ti bato a, paske bagay te fè 9 an, m pa sonje. N antre Tabatinga. Ebyen, lè n rive Tabatinga, ebyen, e la n rive Tabatinga, nou travay ake nou. Lè n rive Tabatinga, nou travay. Donk, ti travay, ki travay konsa? Al ranmase bagay devan pòt moun, wi. Yo ba nou ti kòb an nou. M fè 3 mwa la, m ap tann pyès an m. Lè pyès an m bon, lè pyès an m bon, epi, mwen menm, m pa t gen moun pou te voye kòb ban mwen. Se a ti kòb travay an m t ap fè nan zòn nan. E m peye bato. M peye bato, y al ake m nan zòn ki rele Manaus. Lè m rive Manaus, ebyen la m rive m travay. Pandan m rive Manaus, m jwenn ti granmoun sa n ap gade la, gade li rele Chiko. Li di konsa li bezwen 3 Ayisyen. Epi lè li di bezwen 3 Ayisyen, epi lè pè a mande kote li pral ake yo, li di li pral travay nan mòn ake yo. Epi mwen lòt Ayisyen ki te la, nou vole machin nan ploup. Epi lòt Ayisyen, li di, m bezwen lòt Ayisyen ankò wi. E lòt Ayisyen an di konsa, mwen menm m pral nan raje. Epi nou de Ayisyen n ale. Lè n rive bò isit, lòt Ayisyen ki te avèk mwen an, 2 mwa wi, yo t ap peye nou 400 reyay. 2 mwa wi, li goumen avèk ti granmoun nan. Ayisyen manke touye ti granmoun nan poutèt 20 reyay wi. Poutèt li peye nou 380 reyay, men se 400 reyay li di l ap ba nou. Lè li di 20 reyay la, se Leta k pran n wi. Ayisyen manke touye l wi. M ap gentan ba nou rès istwa sou Ayisyen sa, paske bagay sa se yon bon istwa, lè m a gentan di nou. M ale, pataje videyo a pou mwen silvouplè. Chanèl sa se yon chanèl k ap toujou, m ap toujou pale de tout sa m ap fè nan ranje a nèt. M ap toujou di nou. Mèsi anpil tout moun. E pote nou byen. Pote nou byen. E gen plis videyo m ap fè toujou pou nou pale de plis de sa. Mèsi anpil pou tout moun ki pataje chanèl la, kanal la pou mwen. Mèsi anpil tout moun. Mèsi anpil. E m ap fè yon lòt videyo pita. N a pale de ankò. M ale.